Otodefans. Oh, m sot pale w la pou zonbi. M sot pale w bizango sanprèl. Ou sonje? An 1934 lè yo prale. Lè ameriken prale pa li k deside non. E 25 mil sòlda ameriken pou yo moute. E nou kokobe rouzuèl wi. Nou fout bal yon kout mò wi. Nou tiye, nou kokobe Lèzetazini fè l pran chèz. Sa vle di tout fòs mistik yo reyini pou n konbat Lèzetazini. Espirityèlman, materyèlman. Pou n mete yo an dewout. E jounen jodi a la, yo vle fè konnen se Babekyou ki kreye, ki met sa la. Non. Se yon pwogram ki nan depatman deta. Nan gran inivèsite Ozetazini yo, avèk elit libertè siryen yo, ki dèyè okipasyon. Yo pa vle peyi a fè diri. Yo pa vle peyi a plante mango. Yo pa vle peyi a gen moun ki konn li. Tout moun ki konn li yo, yo voye al Kanada. Vye Kanada bezwen okipe nou. Kanada san kilti. Anpil moun pa konn sa. Kanada fè pati anpi anglè wi. Britanik wi. Se Commonwealth Kanada ye wi. Kanada pa gen okenn kilti non, li pa konn okenn istwa nou mèt la. Sèl sa Kanadyen konnen se manje boure sèlman. Yon moun ki pa gen kilti, pa gen istwa, se li k ap vin fè nou fè listwa. Sèl moun mwen k al moutre Kanadyen yo, men kijan moun ye aprann ekri. Gen 70 pousan entèlektyèl Kanada ki pa ka make yon fraz wi. M ap tande nan radyo TV 5 wi. Ki gen pwoblèm fransè wi. Se nou k aprann yo korije. Se nou k al aprann yo bwose djòl yo wi. Apat wi. Jounen jodi a, se vye Kanadyen ki san listwa, san kilti, se yo k ap vin ban nou apwòch demokratik. Nou se premye peyi demokratik la wi. Desalin di yon fraz, li di pa gen libète san byennèt wi. Depi w vin la w lib wi. E poutèt sa, Desalin patisipe nan gwo batay pou li avè Simon Boliva, li di Petyon, ba yo zam, ba yo kòb, ba yo manje. N al ede Ekwatè batay, n al ede Kiba batay nan Sierra Maestra. N al goumen pou kont la, kont Anpi Otoman anfas Lagrès. Nou se referans mondyal wi. Pa gen okenn ti blan mannan e ti blan ayisyen, ti vakabon k nan medya boujwa k ap fè pwopagann kòmsi se gang yo pwoblèm nan. Non, nou di non. Se yon politik neyoliberal, se yon politik esklizyon ki bay sa k la. Jounen jodi a, men menm si m te gen zam, se pale a m t ap pran. N a redi sa ankò, Ameriken pral peye sa chè a Kanada. Se tout pèp la ki di non okipasyon. Y ap manipile yon ti gwoup boujwa, yon ti gwoup moun pou di wi, se gang yo. Non, se pa gang yo ki responsab la sa. Se rezilta politik ekonomik Lèzetazini an. Kòb Petro Caribe yo vòlè a, se Lèzetazini menm ak Clinton ki vòlè lajan peyi a. Nan CHL. Avè Martelly. Kote lajan sa yo? E jounen jodi a la, nou gen kanpe anfas kont okipasyon an. Tout fòm. E poutèt sa m fè apèl a bizango yo, a sanprèl yo, a oungan yo, pou zonbi yo, pou n fout bay Lèzetazini Kanada yon leson ankò la a. Paske la a inaseptab. Sèt okipasyon, gen 6 milyon Ayisyen ki nan ensekirite alimantè. Ayisyen ap kaka bò ravin. Ayisyen pa gen bon dlo pou l bwè. Lèzetazini pa janm al mande pou arete. Ann gade sa k pase. Ou konn pa dakò a Jovenel. Yo patisipe nan asasine Jovenel Moïse. Menm lè Jovenel Moïse la se yon tchoul li te ye wi. Joe Biden mande pou lajistis ameriken fèmen dosye Jovenel Moïse la. Paske gen anpil nèg Ozetazini ki nan touye Jovenel Moïse. Men lè w pa dakò a Jovenel Moïse, se yon koutye li ye, se yon restavèk, se yon esklav talan li ye wi. Kanmenm monchè, li pa dwe mouri konsa. Sa vle di, men tout rezon Lèzetazini fè. Jounen jodi a la, Ameriken pral bay Sendomeng 10 avyon de konba. Li pral bay elikoptè. Ou konn sa k pi di ankò? Lè Ameriken pral an 1934, Ameriken pran 15 mil kilomèt kare ba Repiblik Dominikèn wi. Li trase fwontyè a wi. Ou pral fè Kodevi la pou eksplwate esklav. Ameriken mache, Ameriken pa pou mache. Ameriken vle fè tout Ayiti tounen beton. Koud rad. Paske yon koud rad. L ap ba w 2 dola ameriken. Yon moun k ap koud rad Ozetazini se 30 dola ameriken pou ka ba li pa jou. Bagay se sa l ye. Li kite Ayiti kòm rezèv. Rezèv resous. Resous sousòl, rezèv kòm mendèv. E sa k fè yo vin yon nouvèl segondè pou yo kraze lekòl peyi a. Pou yo rann nou zoblòd. Pou yo ban nou ti manman cheri. E pou yo dekonstwi nou pou tout Ayisyen al nan gang. Nou di okipasyon sa a nou p ap pran l ankò. E n ap reziste jiskaske nou pran viktwa final. Nou di pèp la, pèp ki òganize pa pèdi batay. E sa k fè, gon ti gwoup mèsenè nan peyi a k ap fè ajitasyon ki devan batay pa pèp la. Nou di pèp la p ap pran sa ankò. E pèp la konsyan. E 200 zan la, se Lèzetazini, Kanada, Lafrans. Se Kanada ki reskonsab sa e lajistis a Lafrans. Sa n ap pale, n ap pale fòme komisè yo, fòme jij yo. Se Kanada, Lafrans ki fòme yo. DCPJ se kont ki moun yo pa se kont Lèzetazini. E nou tande sa, gon pakèt zam k achte Kanada, blende poko janm vini. Yo di se yo k pou vin rezoud kesyon an la. Sa vle di, yo gon lòt pwojè dèyè tèt yo. Poutèt sa, Ayisyen ki konsyan, Ayisyen ki Kanada ak Lèzetazini, fò n bloke bagay sa la. E jounen jodi a la, peyi a vin pi pòv. Konsekans politik neyoliberal. Ouvè vant mache. Achte diri Lèzetazini vin vann la. An Lèzetazini te renmen nou, li kraze diri nou. Li ba nou 3 bwat lèt pou 5 goud. On ti mamit diri pou goud e ka. Bon, ou te renmen nou, ou pa t kite nou devlope Latibonit, Tòbèk. Ou pa t kite nou devlope Pitimi an. Ou pa t kite nou devlope, endistriyalize tèt nou. Ou kraze bounda Dumarsais Estimé. Ou kraze tout gouvènman pwogresis ki vle fè yon bagay pou peyi a. Li klè mezanmi. E nou klè, pa okipe moun. Ameriken pa vin pran kenn gang. Gang yo se gang ameriken yo ye. Menm jan gang li te enstale Latòti an 1912, 1913 pou dekapitalize anglè yo, pran byen anglè yo pou yo te ka debake an 1914, pou yo vin vòlè rezèv dò ki fè nou vin pi pòv la. Rezèv dò sa a, 600 tòn dò. Jounen jodi a yo evalye a 150 milya de dola. Nou peye dèt dwaye. Nou aplike politik neyoliberal. 94 apre retou Aristide, yo pran Teleko nan men nou, yo pran siman Dayiti. E, ou konn sa Lèzetazini fè nou? Li fè nou ranfòse taks la a 4 pousan. Taks sou pwodui enpòtasyon 30 pousan li te ye. Imedyatman, yo retire 30 pousan enpòtasyon mete l a 4 pousan, ou p ap ka pwodui ankò. Yo fonde ekonomi nasyonal la. Jounen jodi a, yo vin ak fenomèn moto, tout peyizan ap vann tè pou achte moto. Lè moto a fin kraze, li pral travay nan izin, li pral fè izin nan vilaj, Kwadèboukè, paske peyizan pa gen anyen pou sivi, se tè a ki fè richès latè. Li klè, fò tout Ayisyen kanpe pou goumen kont Ameriken, prepare poud nou, prepare manchèt nou, poud zonbi nou, sanpwèl, bizango, sa nou p ap pran sa ankò. Se Ameriken ki chèf gang nan, ki chèf kidnapin yo. Konbyen kidnapin Ameriken fè? Li vòlè rezèv dò nou an 1814. Bon bagay.